Una mayor colaboración para evitar la inmigración irregular. Debe regularizar. Debe regularizar. No hay razón para que no se haga, porque la agricultura, la construcción no funciona si no hay haitianos. Pueden decir lo que les dé la gana, pero eso es así. De los presidentes más preocupados y ocupados por el tema migratorio hemos sido nosotros. Desde que llegamos al gobierno, a los 4 meses sostuvimos una reunión con el entonces presidente, después asesinado, Jovenel Moïse, donde acordamos unos puntos. Entre esos puntos estaba crear hospitales en territorio haitiano, cerca de la frontera, para las parturientas, hacer el muro, que de hecho lo terminamos, una mayor Bòn nouvèl pou Ayisyen k ap viv Sendomeng, sitou Ayisyen k ap travay nan konstriksyon yo. Tande videyo sa jiska lafen epi abòne a paj la, m ap pote tout enfòmasyon sa yo di yo an kreyòl pou moun ki pa konn pale espanyòl yo. Men prezidan an t ap pale, te gen antèt moun ki kenbe travay la, antèt dirijan Sendomeng nan menm. Misye se minis de travay, minis de lagrikilti jan yo rele l Ayiti a. Enben misye di, konstriksyon kòmanse pran gwo frap nan Sendomeng nan moman n ap pale la a. Yo pa ka jwenn Ayisyen pou travay konstriksyon pandansetan okenn Dominiken pa vle travay mason pou ap leve chay lou pou ap sal. Nou konnen tout vye travay yo se Ayisyen ki fè l nan mason an. Enben, bagay yo tèlman konplike, misye poze Abinader anpil kesyon, misye di pa gen travay san pa gen Ayisyen, obligasyon fòk yo legalize tout Ayisyen, tout Ayisyen dwe legal nan Sendomeng, tout Ayisyen k ap travay, k ap fè yon bagay ki pozitif Sendomeng. Enben se la, ann tande videyo a jiska lafen. Epi Abinader te di, depi avan prezidan Jovenel te mouri, li te deside mete ansanm avèk Jovenel pou yo te fè yon lopital sou fwontyè a, yon fason ke lè fanm ansent yo malad, yo ap akouche pou yo pa akouche sou teritwa Sendomeng nan, men yo te ka akouche sou teritwa Wanament oubyen Elias Pin, kote yo te fè lopital la. Yo t ap fè yon bon lopital de bon kalite, li t ap ede yo, men se pa t sa Jovenel te wè. Li te deside pil bri pito. A men Abinader repete sa la. Mezanmi bagay yo tèlman anpil. Abòne a paj sa pou w ka jwenn tout enfòmasyon k ap pase nan Sendomeng, sitou nan mond la kounye a. Si w pa abòne, se pa mwen menm si w rate yon okazyon. Men nou gen 80 pousan chans pou yo legalize Ayisyen nan moman. Yo ka bay menm ti kat la ankò. An nou swiv paske pa gen viza. Tout Ayisyen. Desann vin ouvè fwontyè a mèkredi. Pou m konnen si se pa moun nou ye Wanament. M tande mwen li pòt pawòl lan ki di fwontyè a ap louvri le 13. Le 11, wi, li te sipoze louvri le 13. Kounye a yo twò prese paske gen chou k ap pouri, gen ze k ap santi. L ap ouvè le 11. M ap di, ki fwontyè k ap ouvri a, gen lè yo pa tande nou, paske yo bliye m te di yo sa, genyen 2 pòt nan fwontyè a. Genyen pòt pa yo a, genyen pòt pa nou an. Pòt pa nou an p ap louvri pou nou resevwa chou pouri, pou nou resevwa. Lè fini yo pale de, yo pa menm pale de pòt, yo pale de yon koulwa, yon koridò komèsyal, kòmkwa koridò sa pral ouvè pou yo ban nou tout sa yo t ap jete yo. Ke y ap pèdi sa yo t ap jete a, fò yo louvè yon koulwa imanitè, tankou te gen yon Ayisyen ki te k ap kriye, ki di grangou. Mwen si gen moun k ap kriye nan tout sa m wè sou rezo yo, nan jounal televize, se Dominiken k ap kriye, k ap fè manifestasyon. Nou menm, tèt nou fikse, nou gen yon sèl objektif bò lakay pa nou, se retire, konstwi kanal sa a, kontinye konstwi kanal toujou, epi pou nou retire peyi nou an nan depandans nou genyen pa rapò a Repiblik Dominikèn. Bon, pou fwontyè a louvri, sa se youn nan kondisyon nou genyen. Raketè yo pran yo met anndan konsila yo rele konsil yo, nou p ap aksepte yo ankò ann Ayiti. Paske lè yo vini, yo di yon viza vann 225 dola. Yo menm, yo voye raketè, nou menm nou gen raketè pa nou isi. Mwen menm rete a kèlke mèt du consulat dominicain à Ouanaminthe. Lè yo te fenk vin nan zòn nan, chak fen mwa ou toujou wè anpil moun la, moun ki vin chèche viza, moun ki vin fè demann. Sa pa egziste ankò. Paske yo antre lannwit, yo bwote paspò yo nan iglou, nan bwat iglou. Yo ranmase magogo, yo mete raketè nan lari an ki pou mache chèche paspò. Lè raketè vann ou yon viza pou 600, 700, 800 dola, yo di w se 400 dola konsil lan touche. Lè konsil lan touche 400 dola, epi yo di nou, dènye 3 mwa, dènye trimès ki sot pase a la, yo vann 27 mil viza, 27 mil viza a 400 dola ameriken, li bay 10 milyon 800 mil dola. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, imajine ki pwojè, paske lè yon ONG vin an Ayiti, i gon pwojè 10 milyon dola, se yon mega pwojè yo pran l pou li wi. Alò men kòb sa a nou genyen l nan men nou pou nou rekonstwi peyi nou wi. An nou sispann kwè se nou pa ka viv san dominiken, se dominiken plis pa ka viv san nou. Paske yo konnen yo pa ka fèt lakay nou. N ap di tout Ayisyen, mwen menm m pa pè anyen m konnen. San m pa gen, san m pa adopte konduit swisidè, mwen menm m pa pè anyen, ann avanse, an nou tout Ayisyen, paske ofans sa Abinader fè pou l di l ap ouvri fwontyè 11 lan, se yon souflèt li bay nou tout.